pou prezante w videyo sa si Bak 509. Avèk la patisipasyon de Ti Wid, Dipista, Redson King nan. 3 nèg sa yo se 3 bon zanmi. Youn pa ka mache san lòt. E si w wè 2 nan yo yon kote, ou mèt kwè m, lòt la la, l ap regle yon lòt zafè. Gen 2 nan nèg sa yo ki renmen metye manyèl anpil. Gen youn ladann yo ki tèlman konplekse, li menm li di, se djòb biwo l, se blouz li pou l mete. Donk, men Depè ansanm avèk Redson toujou ap bay misye konsèy, A, Ti Wid fò w chèche yon metye manyèl, paske lavi pa fè kado. Se travay pou reyisi. Men, Ti Wid la li menm se tèlman konplekse. Li pral pèdi, li pral rate yon okazyon an ò. Kote ke li t ap jwenn pou l te fè 5000 dola. E pa ayisyen non mezanmi, US cash. Ebyen, misye pèdi okazyon an. Mezanmi m pa ka di nou tout koze, ann swiv avè m. Enpòtans metye. Original Record chérie. Nan lavi, chak moun k ap viv gen pwòp entèlijans pa yo nan chak domèn ke ou ye. Yeah. Entèlijans. Djile. Ou mèt eseye, frè m pa pè. Ak entèlijans ou fè sa w ka fè. Ou pa gen pou pè obskirite. Original Record chérie. Chak nèg k ap viv yo tout bezwen fwe. Yo bezwen manje, madanm yo bezwen fwe. Gen sa konplekse, gen sa k pa maydo. Li demande nan lari a pran pòz maydo. Konplekse, nou pa konplekse. Konplekse, jile pa konplekse. Konplekse, nou pa konplekse. Konplekse, jile pa konplekse. Yo met ti rad fè makak ak lavi m pa t konn prese. Lè m vin wè m ap an reta, m oblije vin pa konplekse. M bezwen dis, m bezwen dat, m bezwen manje, m bezwen fwe. Papye ki rele lajan, fò m travay konnen m bezwen l fre. M pa ka nan eta parèy kot se blòdè konplekse pou m poze. Nan lari m sal, m ap fè piwèt, chache kot tout lajan poze. Si w pa wè m ap pran dlo, mèt kwè m poze m nan do boule. M pa pent nan tout djòb pandan m pa konn pentire. Nan mason m leve kola, bouda machin m ap fè site. E pa sèl mwen k pa konplekse, m gen de blòdè m p ap site. M nan cheny, m nan ebenis, dèfwa m konn nan souti tou. Depi w wè nèg la konplekse, mèt kwè l ap fò nan souti tou. Yo, a m pa janm gen kontwòl nou menm, m pa wè w, m pa wè DP, sa k pase menm? Ah, mwen nèg m la nèg. Lòt jou m te wè DP nèg. Sa misye te avèk Photoshop ansanm nèg. Ah. Apre sa, m pa wè kontan misye. L ap byen pase ak bagay. Sa bon tou wi men. Misye ap fè bon ti bras la wi men. Yo, an palan de sa nèg, yo menm nèg. Lòt jou m leve chita nèg, pran bèl ti van nèg. Yo, se m renmen w frè m, se m anvi fè w frè m, mwen mwen la e pa metye al sal kò anba vye vye machin 30 dola. A metye sa yo m anvi fè. Yo, sa sa nèg. Pa fè regrèt demen non nèg. M ap panse sou sa, men e pa metye sa yo wè mwen. Ti bagay medsin, ti bagay, ti doktè m ap pral ye pi devan la, men ti bagay. Pa regrèt demen nèg. Pa gen regrèt, m ap pran ti plezi m la frè. Nèg sa yo sot pwomen la ti bagay metye, metye, metye. Kote sa ap aprann la? Ti mekanisyen, ti elektrisite, al antre anba moto, sal kò pou granmesi men. Mwen wè mwen menm, menm si m pran 10 an, menm si m regrèt, menm si m pa regrèt, mwen se ti bagay ti blouz mwen, jwenn wi, m jwenn yon ti bagay sou biwo, se ti blouz pou m mete, bagay sal kò tout jounen an, se pou sa m pito regrèt. la? Ah, sa k gen poze konsa? Eh, ki bò w soti la kò fre konsa? Yo, travay m soti frè m. Nan travay ou soti epi w fre konsa, men? Yo, sa cho men papa. Epi w sot nan travay ou fre konsa? Yo, ou konnen men. Ki modèl ti djòb sal w ap fè? Yo, ou fre kanmenm. Yo, m p ap ba w manti. Menm si w wè m konsa la, travay m sot travay. Vre menm? Wi, tèl fwa w di m pa mache, pa mache sal menm, menm si m sot travay menm. Son fason pou met ti rad sou mwen, moun pa konnen si m bagay menm. Malgre w ap fè ti djòb sal la w sipoze fre. On pwen m sot fè pase kote Zalo a la. E vre? Ya. Ah wi, bay nan moun. Yo, mwen wè ou frè m ou pa kanpe sou anyen, ou pa aprann metye. Chak jou se kenbe telefòn nan men. Epi sou TikTok, Facebook, yo, w ap regrèt m di w. Yo, e sa k fè m rayi pale avè w, w ap ret sou li wi. E pa sa, e pa sa. Kòman w ta vle pou w pa rayi pale ansanm avè m? N ap di sa ki bon pou ou. Chak lè m di nou deja, mwen ti bagay sal sa yo mwen n ap fè a, m pa nan yo. Dakò, ou gen pou wè wi frè m. Mwen sa k fè mwen m ap pran tan pou mwen wè djòb m anvi gen rete. Se chita sou biwo w ye, met ti blouz, ti linèt, bay ti metye. Ou pa deside fè anyen, ou pa deside pou w metye manyèl. Non frè m, pa nan Ban m di w yon bagay byen frè m. Ou wè, nan moman sa la, paran m fyè de mwen. Paske chak jou m leve, m pa nan mande yo lajan. M fon fason pou m posede lajan. E ni mwen tou. Malgre y ap ban m yon 50 dola, men yo fyè de mwen. Oh nan wap di sa men, m gwa alye m kò mago men. Misye rele ti, misye rele ti katye men. Ou konn misye, nou te fè klas ansanm monchè. Misye fè m konnen li nan yon klinik la men. A vle di bezwen kèk moun pou travay la fè. Misye ap ban m djòb, ou konn misye gen gwo tèt ti katye nèg serye. Gwo ti kay. Misye ap pral mete m chita. Oh, bon m te di w mwen ti bagay sou biwo m renmen men. Se misye ap jere m voye m anlè. Antouka frè m, mwen m ta swete anvan misye jere w la papa. Ti katye nèg lakay. Mwen p ap ba w manti. Ou wè ZLD? ZLD k ap jere m la frè. Lakay ZLD m sot travay la frè. M sot pase yon pwen pou misye la papa. Misye jere m lajan. Ti bagay sal wi, ti bagay sal w ap fè. Men li, ti katye pral voye m anlè, misye pral mete m chita sou biwo pou m. M ap fè djòb sal se vre, men lajan m yo pa sal. Swivan! Swivan! Kounye a w ap fè m pè men. Kounye a e bon sou ti m fè m pè la. Pa nan de sa menm, m la lontan, m gran gou anpil la. Ou gran gou? Men m p ap ba w manti frè m. Ou sot ap di se djòb sal m ap fè a. Ah monchè, lajan sal menm sa misye ap di la. Men ou gon bagay ou dwe konnen wi. Malgre m pa fè l men. Monchè, ban m chache kote mouch mwen. Ban m bat bon 1000 goud nan bouda mouch mwen. Oh! Kolòn mwen pral voye m anlè monchè. On frè pa on jwèt. Non, m p ap ba w kòb sa yo non papa. Kòb, ou wè kòb sa frè m? Kòb sa se kòb pou m achte yon tenis. A vle di, ou wè la, se yon tenis m pral achte. Non papa, m p ap ba w kòb sa papa. Genlè ou peye misye pèso tou wi. M p ap ba w kòb sa frè m. Ban m chache, ban m chache kote m wè, m wè, m wè. A vle di kòb w ap ban m pa ka sot nan bouch mwen. Ou wè sa? Ay 1000 goud. Ou wè sa? Sa tou nèf. Kolòn, lè m ap travay sou biwo m ap remèt ou mwen m di nou ok. Men ou wè metye sa yo m p ap aprann yo menm tankou mekanisyen, karelaj, poze seramik, elektrisite. Ou wè sa yo? Menm si yo ban m yo gratis m p ap aprann yo. E menm si yon nèg ta ban m yon djòb m p ap rete. Yon bagay ou dwe konnen, ou pa dwe filozòf sèlman de klas. Men mantalman ou sipoze yon filozòf. Filozòf? Ou konnen sa byen. Ou konnen sa byen. Les grands chimistes et les grands scientifiques ont dit que. Men kounye a l ap pale m de chimi. Sans la chimie, la vie n'avait pas aucun sens. Mais moi, en tant que professionnel, je vous le dis, en vérité, en vérité, une personne sans profession fait semblant d'être vive, mais c'est l'existence. Alò, levanjil m ap preche a, si w pa ka konprann li, pi devan w ap wè. M pa wè w rich ap mete. Ok, ou gen pou wè. Men m pa rich, m sot wè lopital. Depite. DP wi men. Ale papa. Alo DP, ak ki la? Kòman sa ye chèf? Nou poze wi. Ou anfòm di m byen non. Wi DP. Monchè se yon travay cho m pral desann vin fè an Ayiti la wi. Kisa? Se yon batiman m bezwen konstwi an Ayiti la men m bezwen kèk ti jèn pou travay. On batiman w ap vin konstwi Ayiti ou bezwen moun pou travay? Men DP ki sòt de bagay ou bezwen konsa? M bezwen ti jèn pou karelaj. Karelaj men. E ki bagay poze seramik yo? Men wi. DP, m pa konn fè bagay sa yo non. E elektrisite hein. Ou bezwen moun ki fè elektrisite tou, pou pase kouran? Wi, n ap bezwen ti jèn sa yo. Woy, DP, m pa gen metye sa yo menm non, m pa t aprann metye pwofesyonèl. Men kisa k te pase chèf? Non, m pa t aprann. E pa lajan ki te fè m pa aprann, mwen ki t ap inyore yo, m pa t aprann. Ou te inyore menm pwòp vi w. DP talè, ban m mande w yon opòtinite silvouplè. Ou pa ka ban m yon ti favè, ban m yon ti chans pou m ban m yon mwa pou m gentan aprann metye sa yo, aprè pou nou dewoule ak travay la pou jis pou m pa pèdi. Men konbyen kòb ou ka peye pa mwa depi? 6000 dola. Mezanmi, mezanmi, nou fenk sot wè sa k rive Ti Wid la. Akoz de inyorans li, gade sa k rive l. Li t ap inyore metye manyèl, li t ap inyore pwofesyonèl, enben, men nan kisa l tonbe. Nou fenk sot wè kote depite a rele l pou ke l te bay yon djòb. E chak mwa li t ap touche 5000 dola. Mezanmi se pa ayisyen non, US. Ebyen, opòtinite sa ale. Mezanmi, ou menm ki pa ta vle nan kas tèt menm jan ak Ti Wid nan moman sa, ou gon sèl grenn bagay ou ka fè. Avan l twò ta, se chèche konn enpòtans metye. Mezanmi, nou fin wè kijan Ti Wid ap soufri, l ap souse dwèt, e dwèt li vin menm pa gen gou ankò paske li pa t gen yon metye manyèl nan men li. Donk ou menm ki pa ta vle sa rive w, chèche yon travay ou fè. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Nou menm jèn ayisyen, ou menm ki panse ou fin filozòf, tout sa ou pral aprann se ti bagay pou met vès, ti bagay konplekse. Jounen jodi a m pote yon konsèy pou nou, pou m di nou pa konplekse. Ou wè si m pa t konplekse, sa k sot rive m la li pa t ap rive m. Nou wè yon opòtinite ke m rate. Kote ke m ta pral fè konbyen mil dola pa mwa nan yon sèl grenn travay. Men pou ki m pa t aprann metye pwofesyonèl, m vin pa ka, m vin pa ka fè anyen. Kounye a m soti wont. Konsèy ke m ta renmen pote pou nou tout jèn ayisyen, menm si w lekòl, chache pou metye tande. Gade, ann chèche konn enpòtans metye tande. Ann bay, kòman te di ankò? Ann chache, ann chache konn enpòtans metye. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ale. Men goch. 1, 2, 3, 4. Ann chache konn enpòtans metye tande. Se te avèk ou Back 509. Retou bout fè men dwat. Ale, chak men sa. Men dwat w ap fè la. 1, 2, 3. Gade. Gade. 1, 2, 3, 4. Gade. Ann chache konn enpòtans metye tande.